Ke sa pwoblèm nou yo, gon bann biwo, gon bann is ki ouvri. Yo ka pote yon ti amelyorasyon pou nou, men yo p ap janm al nan sous pwoblèm nou yo pou yo derasinen yo. Paske jou nou ta sispann gen pwoblèm, yo menm tou, y ap sispann fonksyone. Fò n denonse, fò n denonse yo. Fò n denonse yo. Denonse, denonse, denonse. Denonse, denonse, denonse. Fò n denonse yo. Fò n denonse yo. Fò n denonse yo. Denonse yo. Denonse, denonse, denonse. Denonse, denonse, denonse. Mezanmi. Se vre, gen de moun ki onèt nan lit mas pèp la. Men konsa tou gen anpil wè k aktif nan lit la, k ap priye Bondye pou lit la pa janm reyisi. Paske se de sa yo viv, se la yo fè kòb, se la yo fè relasyon. E pi gran erè mas pèp la, se ke yo swiv moun twò fasil. Pa bliye yon nonm gen dwa onèt, men mank de konesans fè l peri a tout onètete l la. Konsa tou gen moun ki gen konesans, men tèlman yo malonèt, konesans la pa itil pèsonn moun anyen. Se pa paske yon nonm konn anpil vèsè, anpil chapit, pou nou kouri di l fò. Fò n pa bliye sosyete nou an chita sou yon bann lide pouri. Gen de teyori k ap fè firè dans le passé, e poutan nan syèk pa nou an l pa adapte. Konsa tou gen teyori ki adapte nan tèl peyi, nan tèl lòt peyi l fè fyasko. Se kòmsi se yon plan kay yo te bati pou yon teren kare, epi w pral aplike l sou yon teren ki fèt an pye. Men moun yo refize admèt sa, paske gen gwo lajan ki envesti dèyè ide sa yo. Sispann swiv vye filozofi ki fonde sou sèks, laj, ras, koulè po, amwenke gon rezon espesyal pou sa. Mwen menm mwen pa kwè nan estravagans, afè bèl goumèt, kostim djandjan. Men tou m pa dakò a moun k ap pran mizè pèp la pou fè l tounen doktrin. Gon seri de moun k ap di w pou yon nonm pwogresis, fò l mache a tèt li san penyen, fò l mete yon patch nan dèyè pantalon l. Mwen m pa kwè nan bagay sa yo, bagay sa yo se fòlkloris, se pa pwogresis yo ye. Konsa gen moun k ap fè pèp la chante mèsi Bondye, gade kijan lamizè fini pou nou, pandan ke pèp la pa ka manje. Gon seri de moun k ap di mwen menm m pa kwè nan rejete, nan sans Lesko te fè, men m kwè tout pèp ki vle ale de lavan, gen de trè nan kilti w fò w rejte yo, paske gen de trè ki pa chita sou anyen. Men moun sa yo di pèp la piga yo rejete, on grandèg vole nan avyon, pèp la se nan laye, lougawou pou yo vole. Mwen ta di ide sa a pwogresis, se si lè pèp la te bezwen pati nan peyi etranje, se pa kanntè l t ap pran, ki te kab fè on liy ayeryèn ki relye Pòtoprens avèk èpòt Kennedy. M ta wè laye ap desann nan èpòt Kennedy gran jounen. M ta di ide sa a se pwogrè. Men pandan ke grandèg ap flannen nan avyon peyi etranje, pèp la menm ap peri nan lanmè. Alò ide a pa pwogresis. E gon seri de moun k ap fè pèp la konnen yo se towo, o yo se poto plante, yo se poto mitan. Tout bagay sa yo se blòf. Tout moun mouri. E gon seri de moun ki kwè nan owoskòp, k ap swiv moun k ap limen yo, moun k ap di yo men kouman avni yo ap ye. Avni w depann de jan yè w te ye, jan w ap mennen jodi a. Si pitit rich la gon Mèsedès, kanpe nan lakou lakay la ap tann li, se pa paske l ne sou tèl siy, se pa paske l se balans, li se eskòpyon. Paske gen moun ki fèt menm jou, menm lè avè l, ki pa fouti manje yon biswit. Sa se yon kesyon de gwo k ap vale piti. Gen anpil teyori nan mond la ki ta kapab pote anpil bèl bagay pou mond la. Mond la chaje ak konesans. Men byen souvan, nou gen lasyans men nou pa gen konsyans. Ebyen, lè w gade le krisyanis, ebyen se yon doktrin ki fonde sou legalite. Lontan nan le jidayis, moun yo te kwè ke rich la te sèlman annik fè lomòn epi te jistifye richès li a. Men krisyanis menm chita sou legalite. Paske Jezi di yo se. Mwen di bonswa a tout oditè, oditris ki deja branche sou Radyo Tele Dyaspora pou ap tann emisyon sa a. Mwen di bonswa, kèlkeswa kote w ye, dans le monde entier. Ou kapab Ozetazini, ou kapab Kanada, ou kapab an Frans, ou kapab an Ayiti, ou kapab o Chili, ou kapab Bahamas, ou kapab Brezil, Sendomeng, kèlkeswa kote w ye a, nou salye w e nou vrèman kontan pou nou antre lakay ou, pou nou pataje moman sa ansanm avè w. E sa fè nou plezi a chak fwa nou gen chans pou nou kominike ansanm avè w, pou nou pataje opinyon nou ansanm avè w. pou nou pataje sa k ap pase nan lemonn antye e espesyalman nan peyi nou. Se toujou yon plezi pou nou kapab pataje ansanm avè nou. Non mwen se Enock Louis. W ap tande Radyo Tele Dyaspora ki antre lakay ou. Aswè a, sa ke nou pral pale de li menm? Nou pral pale de aktyalite k ap pase ann Ayiti, evènman k ap pase ann Ayiti, e nou wè kijan bagay yo ye. Nou wè de 3 jou k sot pase la a, Ayiti vrèman cho. Bagay yo pa dous. Gen anpil desizyon k pran e gen anpil desizyon k ap kontinye pran. Nou menm nou pral pale, bay opinyon pa nou de sa k ap pase e nou menm nou pral di kisa nou panse prezidan an ta sipoze fè, nou menm ki nan dyaspora a. E nou tout konnen, lendi k sot pase la a, kote prezidan an deklare ke Prezidan an deklare ke Sena a pa an fonksyon. Kote gen 19 moun ki voye ale, tout depite yo manda yo fini, 19 senatè manda yo fini, gen 4 peti koken ki t ap pale anpil. E lè nou gade, nou wè se yon veritab pwoblèm. Gen anpil pwoblèm nan peyi a, nou pa menm konn kote pou nou ta kòmanse ansanm avè yo. Nou wè sa k fèt lendi an, se yon bagay ke nou t ap atann. Tout moun t ap atann ki lè pou fèt. Ni moun ann Ayiti, ni moun nan dyaspora a, nou t ap atann de li menm pou l te kapab fèt. Paske lè w ap gade sa k ap pase, mesye yo, aksyon yo, lè w ap gade antanke lòm deta, antanke moun ki gen yon pozisyon onorab nan men yo, pou yo wè, pou nou wè se jan de desizyon sa yo, se jan de aksyon sa yo moun yo ap pran. E vrèman sa pa t fè nou plezi. Nou wè kijan ke yo te bloke peyi an, yo te fè tout sa yo kapab pou yo te kapab anpeche peyi an mache. Yo mete dife, yo kreye manifestasyon, yo fè anpil dezòd, elèv pa ka ale lekòl. Ki vle di, yo te mete peyi a tèt anba. Yo te bloke peyi a, yo te fè anpil pwoblèm pou peyi a pa t mache, pou l pa t rive kote l ye la. E youn nan bagay m ap di w, ou kapab wè, prezidan k la a, se pa li menm ki mete tèt li. Si se te li menm ki te mete tèt li, li t ap gentan ale. Oubyen li t ap gentan mouri. Mwen vle fè w konprann ke prezidan sa k la a, se Bondye ki chwazi l. Se Bondye ki pwoteje l. Se Bondye ki kenbe l sou pouvwa a, dekwa pou travay ki gen pou fèt lan, pou l kapab fèt. E m kapab di w, avan l te chwazi l, li te gitan chwazi prezidan Trump pou l te kapab ba l sipò ke l bezwen an. Paske si prezidan Trump pa t la, prezidan Jovenel t ap kite ale oubyen li te ka mouri, yon bagay te kapab rive l kèlkonk. But lè w ap gade sitiyasyon an kote Bondye chwazi prezidan Trump, yon moun ki pa janm patisipe nan politik, ki pa janm okipe yon pòs nan Leta, li vin arive prezidan. E tout moun konnen ki jan de moun li ye. E prezidan Jovenel, nou wè, li vin arive moute prezidan. So lè nou gade de moun sa yo, se pa de moun ki ta sipoze vin prezidan. Men, Bondye fè yo vin prezidan paske m panse peyi Dayiti bezwen sipò Trump plis ke sipò ke l ta ke l ap ofri avèk Amerika. Paske youn nan bagay ki fè m di sa, se paske w ap imajine tout prezidan ki pase an Ayiti, youn pa janm gen chans pou arive atake, touche, revele tout bagay nou vin konprann nan peyi a. Tout moun ki t ap souse byen Leta a, tout moun ki t ap bat lestomak yo, tout moun ki pa legal, nou wè tout bagay sa yo vin sòti deyò, se akoz de prezidan Jovenel. E nou kapab di w, yo fè anpil. Pa gen okenn prezidan ki sibi jan de evenman sa yo ke prezidan Jovenel. Tout lòt prezidan yo, depi gon manifestasyon, yo mande yo pou yo rache manyòk yo, y ale. Men kisa ki fè prezidan sa a diferan? Men yon repons trè senp, se paske Bondye chwazi li pou l ede gon chanjman nan peyi a. Ke ou vle kwè li, ke ou vle pa, ou pa vle kwè li, m pa pral nan batay ansanm avè w, m pa pral fòse w pou kwè sa, men mwen menm, se sa ke mwen wè, se sa ke mwen obsève, e se sa k ap fèt. Kèlkeswa w te vle l, kèlkeswa w pa vle l, se sa k ap fèt. Kounye a la, prezidan an gon pouvwa nan men l. Yon pouvwa kote li ka pran desizyon l vle. Li ka nome kèlkeswa moun li vle. Li ka revoke kèlkeswa moun li vle. Men pozisyon nou nan Radyo Tele Dyaspora, Dyalòg pou Ayiti, men sa nou ta vle wè. Premye bagay nou ta renmen pou prezidan fè, se ekate l de pati PHTK a. Si vrèman li di gen 5 pwoblèm nan peyi a, premye a se koripsyon, dezyèm nan se koripsyon, twazyèm nan se koripsyon, katriyèm nan se koripsyon, jiska senkyèm nan se koripsyon. Sa l bezwen fè, li konnen tout mesye ki fè pati PHTK yo, yo gon koneksyon avèk koripsyon. Nou ta vle pou prezidan an deklare ke apati de semèn sa a oubyen mwa sa a, li pa fè pati de PHTK. Kèlkeswa desizyon l ap pran, l ap pran desizyon an nan non ni, men pa nan non PHTK. Paske PHTK fè peyi a anpil mal. Dezyèm bagay nou ta renmen wè prezidan an fè, se pou l fè yon netwayaj nan gouvènman an. Kèlkeswa moun ki konekte avèk phtk, ki fè pati de phtk, moun sa yo, li sipoze revoke tout, voye ale. Non sèlman sa, depi se moun ki te konn patisipe nan gouvènman an deja, ki gen men yo tranpe nan yon bagay sal, ki konn fè pati de koripsyon, kèlkeswa nan fòm nan, li dwe revoke moun sa yo. Li vle pa, li dwe pase men nan tout branch nan gouvènman an. Revoke tout moun. Kòmanse avèk moun tou nèf. Paske, lè w kenbe moun sa yo, ki abitye travay anndan an, ki konn tout vire won anndan an, l ap difisil pou fè travay ou gen pou fè a. Ou bezwen pote moun tou nèf, moun ki gen konpetans, moun ki kapab pou jere pozisyon yo sipoze jere. Yon doktè sipoze an chaj de pati medsin. Yon moun k ap jere de pati agrikilti sipoze se yon moun ki gen eksperyans, yon agwonòm ki pou fè sa. Mete moun ki gen kapasite nan chak pozisyon yo. Moun ou nome yo, tankou Mèt Claudy Gassant, ba li pouvwa l, ba li zouti ke l bezwen pou l fè travay li. Moun ki gen lajan leta nan men l, kite l al dèyè yo. Menm lè se te manman w, menm lè se te papa w, menm lè se te frè w, menm lè se te sè w, depi moun nan fè yon bagay ki mal, ba li green light pou l al dèyè moun sa yo. Paske ou gen 2 zan la ki rete w. 2 zan ki rete w la. Ou gen chans pou yo mete w, pou istwa mete w bò kote ewo yo. Oubyen ou gen chans pou yo mete w nan menm kote bann magouyè yo. Tout 3 zan sa k pase a, gen anpil bagay ki di. But apati de 13 janvye 2020, ou gen yon plim nan men w, ou ka reyekri istwa w. Ou ka kite yon istwa kote tout lòt prezidan ki pase yo pa janm ka ekri. Ou menm ou gen yon chans. Ou bezwen fòme yon gouvènman ki gen moun ki gen konpetans ladan l. Mwen menm, menm lè, dayè, pa gen opozisyon. Pa gen yon opozisyon ki legal. Tout mesye sa yo ki nan opozisyon an, tout se vagabon yo ye. Tout mesye sa yo, m t ap mete yon gwoup an plas pou mennen envestigasyon de chak moun sa yo. Pou gwoup sa t ap travay 24 sou 24 pou konnen de A a Z, de sa yo manje, de sa yo bwè, de jan yo kouche, de jan yo mete rad sou yo, jiskaske w jwenn yon bagay. W ap jwenn yon bagay kanmenm de yo menm. Paske mesye sa yo, yo boulvèse peyi a, yo anpeche peyi a devlope. Mesye sa yo, yo bay jèn yo zam, yo kreye pwoblèm nan peyi a. Mesye sa yo sipoze gon prizon ki bati espesyalman pou yo. Kounye a, Youri Latortue, nou bezwen yon envestigasyon pou li. Paske li fè anpil mal. Di moun yo, yo ka al pote plent kounye a. Don Kato sipoze arete. Don Kato sipoze nan prizon paske li kraze byen leta. Li fè moun al sal byen leta. Tout vit ki kraze yo, tout chèz ke l voye deyò yo, tout aparèy ke l voye deyò yo, Don Kato, yo sipoze arete l, mete l nan prizon. Pa kite moun k ap vin entimide w, k ap di se bagay politik, pèsekisyon politik. Non! Menm jan avèk Matyas, sa l fè a, se pou l peye pou li. Se pa yon kesyon de pèsekisyon. Ou se yon sitwayen, ou gen yon limit, ou gen dwa w ka manifeste, ou gen yon seri de bagay ou ka fè, gen yon seri de bagay ou pa ka fè. Apati di moman ou se prezidan, ou mete yon jèb flè yon kote, okenn moun pa gen dwa pou al retire l pou mete pa w. Sa se vagabon l ye. Sa se bandi. Zak sa yo, ou oblije tire yon leson. Yo oblije arete misye. Menm si l t ap kriye, menm si l t ap kriye san, ou oblije arete l, mete l nan prizon. Paske bagay sa a pa ka kontinye. E tout lòt moun ki vle fè manifestasyon, tout lòt moun ki vle fè dezòd, tout lòt moun ki vle chwazi ale nan menm direksyon sa a, moun sa yo, yo sipoze arete, ale nan prizon. Sipoze gen zewo tolerans. Bagay la twò lib. Pa sipoze gen bagay sa ankò. Ou gon pouvwa nan men w kote ou kapab pase lòd. Ou kapab di sa pou fè. Ou pa pral fè anyen ki kont lalwa. Men kantilsaji mesye yo ap fè dezòd, y ap fè yon seri de bagay, se arete yo, mete yo nan prizon. E fè si ke yo aprann de sa. E lòt moun k ap gade yo, lòt moun ki anvi al fè manifestasyon yo, se arete yo. André Michel se youn nan moun ki sipoze arete paske misye koz anpil moun mouri, anpil dezòd fè, anpil moun pèdi biznis yo, anpil fatra kreye. Tout òganizasyon sa yo, ou sipoze voye yon manda ba yo, ou sipoze fè yo peye pou dezòd ke yo kreye, pou fatra ke yo kreye nan peyi a. Yo sipoze fè sa. Sipoze gon yon lwa ki pase kote depi yon moun ap fè manifestasyon, ou vle al fè manifestasyon, fò gen asirans pou kouvri tout moun ki pral patisipe nan manifestasyon an. E moun ki pral patisipe nan manifestasyon an, si yo gon blese, si yo mouri, mèt mò sa yo sipoze ka mande pou yo peye yo dedomajman. Toutotan moun sa yo pa gon seri de bagay ki an plas, tankou asirans, tankou fò yo voye yon done, fò yo voye yon lèt nan polis stasyon an, e pou polis stasyon an dakò pou l akonpaye yo. E fò polis sa yo tou chaje moun sa yo pou y al pwoteje yo. Paske polis yo pa kapab tout lajounen, tout lannwit, yo pral nan manifestasyon. Moun sa yo, nou oblije chaje yo, fè yo peye pou sa. Gen anpil bagay ki gen pou fèt nan peyi a. Mete moun pale ansanm avèk Mèt Claudy Gassant pou l kapab, si l bezwen plis moun, pati pa l la ta sipoze ap travay 24 sou 24. Yon premye gwoup travay pou 8 èdtan, yon dezyèm gwoup travay pou 8 èdtan, yon twazyèm gwoup travay pou 8 èdtan. Paske sitèlman gen envestigasyon k pou fèt, sitèlman gen pwoblèm nan peyi a, enstitisyon sa yo sipoze ap fonksyone 24 sou 24 jiskaske yo rezoud pwoblèm yo. Premyèman, nou di w pou deklare ke w pa fè pati de PHTK ankò. Se premye bagay pou fè. Dezyèm bagay pou fè, depi se moun ki te fè pati de PHTK, revoke yo. Mete moun tou nèf. Moun ki gen konpetans. Moun ki p ap vin vòlè. Moun k ap vin ede w fè travay la. Paske w gen 2 zan devan w, ou gen chans pou fè anpil bagay. Ou gen chans pou chanje anpil bagay nan peyi a. N ap rete swiv ou, n ap wè si sa w konn ap di yo, si se pale w konn ap pale. Èske ou te vle chanje peyi a vrèman? Kounye a, ou pa gen moun k ap kanpe w, pwoblèm kouran an, ou sipoze rezoud li. Se youn nan priyorite w. Kouran an, ou sipoze rezoud li. Mete moun travay 24 sou 24 pou kapab rezoud pwoblèm kouran an. Lòt bagay ou gen pou fè, kèlkeswa se Martelly ki te chwazi w, yo oblije mennen envestigasyon de Martelly pou yo konnen konbyen kòb Petro Caribe a ki nan men l, kote l jwenn kòb pou l bati yon kay de 8 milyon dola ameriken. Eskize nou. Kote l jwenn kòb pou l bati kay de 8 milyon dola ameriken? Yo bezwen mennen envestigasyon avèk pitit li. Kote yo jwenn kòb pou yo ouvri gwo biznis? Nou konnen mizik pa bay kòb. Kote yo jwenn tout kòb sa a pou y ap ouvri gwo biznis? Tout fanmi sa a, yo bezwen envestigate. Yo bezwen mennen envestigasyon sou tout moun sa yo. Si vrèman ou vle fini ak gwoup koripsyon an. Paske pa bliye, gen tout kalite moun k ap gade w, gen tout kalite moun k ap swiv ou. Pa sèlman ale dèyè moun ki te nan Sena a, moun ki te depite, moun ki gen biznis. Pa al dèyè moun sa yo sèlman. Men, ou oblije ale nan sous kote ou konnen moun ki t ap jere byen Leta a, moun ki te nan tèt Leta a, ki gen anpil lajan nan men yo. Si vrèman ou vle fè yon bagay de byen. Lòt bagay ou gen pou w travay sou li, Mete yon gwoup moun sou pye, yon gwoup pwofesyonèl pou kòmanse travay nan konstitisyon tou nèf la. Nan konstitisyon sa a, nou bezwen pou nou elimine premye minis. Nou bezwen pou prezidan an ka chwazi pwòp vis prezidan pa l depi avan l monte. N ap fè yon premye tou, nan dezyèm tou a, n ap chwazi prezidan sa a ap chwazi vis prezidan l a tout minis li, san ke vis prezidan sa a pa bezwen ale devan senatè oubyen depite si nou toujou chwazi pou nou kenbe depite avèk senatè. Lòt bagay n ap bezwen nan konstitisyon sa a, nou bezwen chanje sistèm edikasyon an. Nou bezwen yon edikasyon kote tout elèv ka ale lekòl san ke yo pa peye yon peni. Yon edikasyon, yon sistèm kote elèv pa bezwen achte liv, lekòl ap ba yo liv, ba yo tout sa ke yo bezwen pou yo kapab aprann. Yo pral lekòl san ke yo pa peye. Y ap gen liv ki disponib pou yo. Sèlman sa y ap bezwen, inifòm, soulye, avèk kaye, plim, avèk pou yo prè pou yo aprann. Nou bezwen bati lekòl de klas pou tout peyi a. An pasan, mwen vle di w mèsi pou inisyativ ke ou pran pou bati 10 lise nan peyi a. Se byen sa. Men sa pa ase. Sa pa ase. Nou bezwen pou Mèt Claudy mennen envestigasyon sou lajan 1 dola 50 ke y ap pran chak fwa yon moun voye yon transfè nan dyaspora pou yon moun ann Ayiti, chak fwa yon moun fè yon apèl telefonik, yo pran kòb sou moun sa a, nou bezwen konnen kote kòb sa a ale. E kèlkeswa kote kòb sa a ale, moun sa yo sipoze arete, yo sipoze mete nan prizon. Pandan y ap mete yo nan prizon an, kòb sa a, nou vle pou l ale pou edikasyon, pou bati lekòl tou nèf nan tout peyi a. Bann lekòl senatè, depite bati yo, nou bezwen fèmen pòt lekòl sa yo. Nou bezwen pran kòb sa yo pou nou mete nan lekòl leta. Afè fòk se paran, se parenn, se marenn pou genyen nan leta a. Dayè, ou konnen, 10 lise sa yo, si w fin bati yo, ou p ap sou pouvwa a tout tan. Se pitit gran nèg ki pral ladan yo. Pitit malere p ap ka frekante yo. Sa k te fè kè m kontan lè w mansyone 10 lise k ap bati, se lè w te site non lise Jan Jak Desalin, kote mwen te ale nan lekòl sa a. Men lè m ap gade nan televizyon pou m wè menm jan m te kite lekòl la an 90, se menm jan an li vin pi mal. Sa se yon wonte l ye. Sa se yon wonte. Lè w ap gade, w ap tande kantite kòb mesye sa yo ap touche e yo pa regle anyen. Mesye sa yo, nou ta sipoze fè yo peye kòb sa yo bak. Pou katran sa a yo fè nan Sena a, se katran ke y ap batay, nou ta sipoze fè yo peye tout kòb sa yo, sezi tout byen yo, paske mesye yo pa regle anyen vrèman pou peyi a. Yo pa ede avanse, se pwòp tèt yo yo t ap defann. N ap mande w, Prezidan, nou bezwen yon edikasyon ki solid. Nou bezwen lekòl tou nèf. Nou bezwen konnen konbyen elèv, konbyen timoun ki bezwen ale lekòl. Mete yon gwoup sou pye pou fè yon resansman, pou konnen nan chak vil, chak depatman, konbyen elèv, konbyen moun ki bezwen ale lekòl, e bati lekòl la, e mete yon plan sou pye, toutotan gen plis timoun, pou yo kapab bati plis lekòl nan konstitisyon tou nèf ki pral fèt lan. E depi kounye a, ou kapab pran desizyon sa a, ou kapab pase dekrè sa a, paske ou gen pouvwa pou fè li nan 2 zan ke ou gen devan w nan. 10 lekòl pa ase. Nou bezwen ase de lise, ase de lekòl pou tout elèv ale lekòl. E gen lajan ki disponib. Nan dola 50 ke dyaspora a deja voye ale a, te gon montan yo te di 159 milyon dola ki deja kolekte de 2010 a 2019. N ap mande w chèche kote lajan sa ale. Si ti kòb senatè sa yo, li pa ti kòb non, paske m te kalkile l, li nan nenpòt 16 milyon dola ameriken ke mesye sa yo touche, ki nan bidjè a pou mesye sa yo ta touche nan yon mwa, nan 9 mwa. W ap imajine, si w ta pran 4 ane, ki vle di 4 fwa 10, 40, ou kapab bati omwen 4 lise, 40 lise nan tout peyi a. Men ou pa menm bezwen tann 4 an menm. Lajan dyaspora ap voye a, nou ta renmen ke ou pran yon dekrè pou lajan sa a ale nan edikasyon. Nou bezwen yon refòm nan edikasyon sistèm nan. Nou bezwen pou tout elèv ale lekòl san ke yo pa peye, san ke yo pa nan achte liv, san ke yo pa nan achte konpitè, pou lekòl sa a se yon lekòl ki gen tout sa l bezwen pou l gen konpitè, pou l gen liv, tout materyo ke elèv sa yo bezwen pou yo aprann menm jan avèk tout lòt lekòl. Nou menm ki nan dyaspora a, nou deja ap peye pou sa e n ap kontinye ap peye pou li. Paske toutotan n ap voye lajan ale, n ap voye lajan transfè bay fanmi, zanmi ann Ayiti, lajan sa a, yo kapab toujou pran l. Men fò nou konnen lajan sa a, l ap itilize pou ede peyi an. Kèlkeswa kote lajan sa a ale, prezidan, Ou bezwen chèche lajan sa a. Ou bezwen fè nou konnen kote lajan sa a ale. E rès la, menm jan w di ti rès la, se pou pèp la, ti rès sa a, li sipoze ale jwenn pèp ayisyen an pou nou kapab gen yon edikasyon ki fò. W ap menm jwenn ladan l pou bati inivèsite, gwo inivèsite. W ap jwenn ladan l pou bati lekòl pwofesyonèl nan chak depatman an pou timoun yo kapab ale lekòl. Se sa ke n ap mande w pou fè. E nou pral travay pou nou kapab pote yon plent nan ULCC pou lajan sa a, dekwa pou Mèt Claudy avèk gwoup li a kapab mennen envestigasyon pou yo kapab konnen kote lajan sa a sot ale, kiyès k ap jere lajan sa a, nan men kiyès lajan sa yo ye, paske nou travay twò di pou lajan sa a ap gaspiye prale nan men vakabon, nan men moun ki deja gen anpil, tandiske lajan sa a te ka ede tout timoun ki nan peyi a pou yo ale lekòl, pou yo jwenn edikasyon san ke yo pa peye. Nan konstitisyon k ap genyen an, depi se moun ki te patisipe nan gouvènman an deja, moun ki kreye pwoblèm, moun ki gen dosye, moun sa yo, yo pa sipoze ka patisipe nan eleksyon. Nan konstitisyon sa a, nou ta renmen ke w fòme yon 3 pati. Paske nan eleksyon k pral gen la a, si pa gen yon konstitisyon tou nèf, si pa gen 3 pati, ap gen yon veritab dezòd. Michel Martelly se pa nan youn nan moun nou ta renmen vin nan tèt pouvwa a. Travay ke w ap fè a, nou ta renmen pou pran yon dezyèm manda pou kontinye avè l. Paske se ou menm sèlman ki gen kran pou denonse bann vòlè sa yo, bann lougawou sa yo, bann asasen sa yo. Nou ta renmen pou kontinye avèk travay sa a ke w kòmanse ansanm avè l la. Men pou l fèt nan konstitisyon k ap fèt lan, se swa yo ba w opòtinite pou kouri pou yon dezyèm manda, pou w kapab fè kontinye avèk travay ou kòmanse a, oubyen nan konstitisyon an, lè w retounen, si gen yon lòt moun ki vin prezidan, pou yo ba w dwa pou kouri yon dezyèm fwa e yon twazyèm fwa. Nou bezwen yon konstitisyon kote prezidan an kapab kouri pou 2 fwa. Ou pa gen kesyon ou al fè 5 an, ou al chita, apre ou vin fè 5 an ankò. Non. Se sa ki kreye plis pwoblèm, se sa ki kreye kote moun ap kreye pati politik agoch adwat, bagay sa a sipoze fini. Nou bezwen yon konstitisyon kote konstitisyon sa a l ap ba w dwa pou kouri nan eleksyon k ap vini an. Si yo chwazi w, yo vote w, ou pral fè yon lòt 5 an. Men si yo pa chwazi w tou, ok, ou prale, moun ki genyen an, l ap vin ranplase w. Men si yo pa dakò pou yo mete sa nan konstitisyon k ap fèt lan, yo oblije kite w kouri pou de manda. Lòt fwa ke ou vin kouri. Ki vle di w ap vin gen 3 manda. Se sa l sipoze ye. Paske nou renmen jan w ap travay la, nou renmen jan de chanjman ke ou vle fè nan peyi a, nou ta vle ke ou kontinye avèk travay sa. Men pou kontinye ansanm avè l, fòk ou fè prèv ke w ap travay. Fòk ou bay kouran sou 24 la, fò w mete lame sou pye, yon ame ki solid pou bay peyi a sekirite, yon polis ki solid pou bay peyi a sekirite. Youn nan bagay n ap panse nan edikasyon free an, yon kote elèv p ap peye pou ale lekòl, depi timoun sa a kòmanse ale lekòl, nou bezwen ouvri, kòmanse antrene timoun sa a depi nan lekòl. Pou kòmanse ba l fòmasyon ame. Kounye a, lè timoun sa a fini, li gradye, li fin fè filo li, timoun sa a otomatikman li pral sèvi nan lame. Kèlkeswa nan branch nan lame a, depi timoun sa a fin gradye nan li fin fè filo l, timoun sa a pral sèvi nan ame. But youn nan bagay mwen vle mansyone, nou bezwen yon pwogram kote timoun sa a, li prale lekòl, apa lè timoun sa a gen 18 an, timoun sa a sipoze fini avèk lekòl li. Pa gen afè timoun nan gen 20 an, li gen 25 an, 30 an, li toujou nan lekòl. Non, nou bezwen chanje sistèm nan pou timoun nan kòmanse, si se a 5 an timoun nan ap kòmanse lekòl, l ap fè 13 an lekòl. Lè l fin fè 13 an lekòl, apati kou l gen 18 an, kou l gen 18 an, timoun sa a sipoze fini. Lè timoun sa a fini, kounye a la, li prale sèvi nan ame pou 4 an. Pandan timoun sa a ap sèvi nan ame pou 4 an, li ka kòmanse pran kou inivèsite. Kou inivèsite a, gouvènman an ap peye pou li. Kounye a, lè 4 an sa a fini, si timoun sa a vle kontinye nan ame an, l ap rete. Si li pa vle kontinye tou, li kapab kite, paske li fin bay sèvis li pou 4 an, li kapab chwazi pou l al kontinye edikasyon li nan yon lòt lekòl, nan yon lòt inivèsite, oubyen si l vle vwayaje, ale nan yon lòt peyi pou kontinye edikasyon l. Men, timoun sa a, depi timoun sa a fini lekòl, li sipoze, lwa, li sipoze nan new konstitisyon an k ap fèt la, kèlkeswa ou se fi ou se gason, pou w kapab patisipe nan ame. Se konsa ke n ap gen yon ame ki fò e moun yo k ap vin granmoun nan, y ap kapab retrete e lòt jèn timoun yo ap vin pran alarelèv. Se youn nan bagay ke nou bezwen nan konstitisyon an ki pou ede nou pou nou gen yon ame ki fò, pou nou gen yon gwoup polis ki fò. E nan konstitisyon an, nou bezwen mete de dokiman afè pou senatè, depite, pou moun sa yo gen iminite, si y ap fè yon seri de dezòd, kote si y al yon kote nan yon bal, y ap derespekte moun, y ap bay moun kalòt, bagay sa yo pa sipoze gen iminite. Ou senatè, yes, gen respè ke w ap genyen. Men afè ou pral rale zam sou moun, ou pral tire moun, ou pral bay moun kalòt, sipoze gen yon gwoup la ki sou plas ki pou mennen envestigasyon, senatè a, ou koupab, yo arete w. Pa gon kesyon ou gen iminite, yo pa ka manyen w. Bagay sa a sipoze fini. Pa lontan sa, m t ap tande yon moun ki t ap pale, ki te vini avèk yon konstitisyon ki te di tout senatè, depite, moun sa yo sipoze rete nan depatman kote yo reprezante a, e y ap vini Pòtoprens sèlman lè yo gen yon bagay pou yo vote. Si n ap gen depite, n ap gen senatè, m panse se yon bagay pou nou panse sou li. Pou nou ta fè, paske moun sa yo, yo koute gouvènman an twò kòb. E afè ap bay senatè, ap peye senatè, ap ba l plizyè machin, ap ba l kat telefòn, bagay sa yo sipoze fini. Menm lè ta gen senatè, si se 1000 dola n ap peye moun nan pa mwa, moun sa a, nan 1000 dola sa a, li sipoze, m ap di 1000 dola ameriken wi, se yon egzanp m pran, 1000 dola sa a, li sipoze ka achte kay, lwe kay pou moun sa a, kèlkeswa depans li gen pou fè, sipoze fè l ladan l. Paske mesye sa yo fè twòp, yo touche twòp lajan. Tandiske pèp la ap soufri, yo pa ka manje, yo pa gen sekirite. N ap ranpli pòch on ti gwoup nèg ki pa menm edike menm, ki pa menm fòme menm. Nèg k ap vin avèk matyè fekal nan Sena a. Non, bagay sa yo sipoze chanje. Nou sipoze, moun sa yo pa sipoze ap touche tout kòb sa yo. Yo pa sipoze gen tout benefis sa yo. Se travay ou vin travay, ou peye moun sa yon kòb pou l vin fè l. E si ou pa vin travay, nan menm moun sa k t ap pale a, li te di, moun sa yo y ap touche apati de travay ke yo fè. Yo pa vin travay, yo pa touche. Se sa l sipoze ye. Biwo moun sa yo sipoze nan peyi kote yo reprezante a, nan depatman kote yo reprezante a. Pa gen afè moun sa ap gen kay Pòtoprens, l ap gen kay nan depatman kote li a. No. Moun sa a, l ap reprezante kote li a, l gen kay li lotbò a, l ap chita lotbò a. Si gon yon bagay ki pou vote, yon lwa ki pou vote, y ap vini, y ap lwe yon plas pou yo. Si se yon jou, 2 jou y ap fè, yo lwe yon plas pou yo. Apre sa, yo retounen lakay yo. Si yo gen pou yo achte machin, nan kòb yo ba yo peye a, yo sipoze achte machin. Gouvènman an pa gen dwa pou ap achte machin pou yo. Si yo bezwen sekirite, y ap pran pwòp sekirite pa yo. Nan kòb yo peye yo a, y ap peye pou sekirite. Nou depanse twòp lajan. Nou vrèman gon on chita ki vrèman enpòtan ki pou fèt. Kote tout moun sipoze patisipe ladan l. M p ap di magouyè, vagabon, vòlè yo non. Moun serye. Moun ki vle wè peyi a avanse. Moun ki vle wè peyi a sòti kote l ye a. Pwoblèm sa yo sipoze chanje. Pwoblèm sa yo sipoze rezoud. Nou pa ka ap kontinye konsa. Prezidan, balon an nan pye w, kan an devan w, kote w choute l, se la l prale. Mete tèt ou an plas, chwazi moun ki gen konpetans pou kapab fè peyi a mache. Pandan 2 zan an, fè bagay serye, fè bagay pou nou kapab ekri nan istwa, pou moun kapab ekri. bèl istwa pou 50 an apre, 100 an apre, moun kapab pale de ou menm. Paske anpil bagay di de ou menm, men ou kapab chanje l. Ou kapab efase l. Ou gen kreyon, ou gen bagay ou kapab kouvri sa k di yo. An menm tan tou, ou gen yon plim nan men w ke w kapab ekri yon chapit ki tou nèf nan istwa. Èske w ap rete a chapit ki deja ekri yo oubyen w ap ekri yon chapit tou nèf? Nou vrèman kontan dèske ou rekonèt fòs moun nan dyaspora a. E m kapab di w se premye moun, premye prezidan, lè l ap pale, li toujou mansyone gwoup dyaspora a ou rekonèt potansyalite gwoup dyaspora a. E m kwè li lè pou fè apèl ou te di. Si gen 100 moun ki konn li, 87 pousan ladan yo nan dyaspora a. Men si sa w di an, ou kwè ladan l, ou pral fòme yon gouvènman, ou oblije fè apèl a moun ki nan dyaspora a. Wi, gen anpil moun ki gen konpetans, swa ki nan an egzil, swa lavi an ann Ayiti pa t ba yo opòtinite, yo vin isit, yo gen chans y ale lekòl, y ap tann pou gouvènman yo fè apèl a yo menm. Y ap tann gen sekirite nan peyi a pou yo kapab vin envesti nan peyi a. Men pou yo vini, pandan w ap fè apèl, yo kapab sèvi nan tout pati nan gouvènman an. Nan pati egzekitif la, nan ladwàn, nan polis, nan ame. Moun sa yo gen anpil eksperyans. M ta swete ke w fè apèl. Gen moun ki toujou nan ame, nan polis, men genyen tou ki retrete. Moun sa yo, si w fè apèl avè yo, y ap vini. Y ap vin pote sekou. Ou gon travay, ou gon gwo desizyon pou pran nan de twa semèn sa yo k ap vini an. Ou gen devwa pou mete yon gouvènman solid, moun enpòtan sou pye. Depi se moun ou konnen ki gen yon dosye kwochi, voye yo kanpe lwen. E moun ki komèt zak, pase lòd pou arete yo, bati anpil prizon. Lòt bagay nou vle tande de ou menm, nou vle ke ou di nou kisa ou pral fè de A jiska Z pou 2 ane ki rete w la. Nou pa vle chak semèn ou di yon ti bagay. Chak mwa ou di yon ti bagay. Non. Nou vle w pran tan w, deside kisa w pral fè. Ki moun ou pral mete nan gouvènman an, ki moun k ap premye minis, ki moun ki pral minis, ki moun ou pral mete dirije ladwàn, Ki moun ou pral mete dirije polis lan? Ki moun k ap nan tèt ame a? Ki desizyon w ap pran pou pati edikasyon an? Ki gwoup moun w ap mete pou travay nan konstitisyon an? Kilè n ap kòmanse travay pou nou bati palè a? Ki kote w ap jwenn kòb? Pati edikasyon an, nou bezwen yon refòm ladan l. Nou bezwen lekòl pou tout elèv ka al lekòl san ke yo pa peye. Nou bezwen ou vin avèk yon bagay ki gen tout sa ladan l e tout sa ke nou pa di pou nou kapab klè de kisa w pral fè. Nou pa vle okenn sipriz. Nou pa vle se tanzantan w ap ba nou yon ti bagay. Non. Nou vle w vini pou di nou pou 2 zan an, men kalandriye w, men sa ke w ap fè. Nou kanpe dèyè w, n ap sipòte w. Men nou bezwen tande kisa ke w ap fè pou 2 zan ke ou rete a. Pa gen bagay jwèt. E depi se moun ki kanpe pou fè dezòd, pase lòd pou yo arete tout. Anpile yo ti pil pa ti pil tankou sadin, paske se twò alèz yo twò alèz. Pandansetan, bati plis prizon, paske gen anpil moun ki bezwen mare. André Michel, Youri Latortue, Don Kato e tout lòt moun yo. Matyas, derespektan, tout bandi yo. Nou bezwen mande moun yo pou yo sòti nan katye yo. Si se yon dwòn pou nou pran, mete nan tèt kote yo ye a, debalize yo, fè l. Kounye a pa gen jwèt. Nou deja mande yo pou yo pote zam vini. Si yo chwazi pou yo kenbe zam, pa gen pèdi tan pou al arete yo. Se bonbade yo. Bay yon leson. Voye yon leson bay rès pèp la. Paske se yon peyi w ap dirije. Ou se prezidan, pa gen okenn ekskiz. Li lè pou pèp la kapab wè ke w ap travay vrèman. E tout moun ou konnen ou te di avan w ale, menm twa nan tèt koulèv la w ap koupe. Kounye a, ou gen pouvwa pou koupe tèt tout sèt la. Rès 10 senatè ki rete yo, moun sa yo, se moun, lè w bezwen yon moun pou pote valiz pou ou, pou rele yo vin pote valiz pou ou. Se yon gwoup moun, lè w bezwen netwaye soulye w, pou yo vin netwaye soulye w pou ou. Se yon gwoup moun, lè w bezwen lave machin ou, pou yo vin lave machin ou pou ou, paske se yon gwoup vagabon, yo te la tou, yo pa t janm fè anyen pou te ede amelyore sitiyasyon an. Se yon gwoup moun, yo rete la, se paske yo pa gen okenn santiman, yo pa gen okenn karaktè, Si se te yon gwoup moun ki te gen santiman, karaktè, yo t ap demisyone. Paske yo konnen yo pa kapab fè anyen. WhatsApp ap mande w fè si ke ou ba yo travay pou yo fè, pou yo pa p touche lajan an anven. Si se lari an pou voye al ranmase fatra, voye al ranmase fatra. Paske yo pa ka fè anyen, yo pa ka vote okenn lwa. Fè yo travay pou kòb yo a. Kòb y ap touche a, fè yo travay. Paske mesye sa yo m wè se yon pakèt chat boure, yon pakèt gwo vant, moun ki vin vòlè, ki fin rich sou tèt pèp la, yo toujou la. Kòm n ap swiv konstitisyon an, ou oblije kenbe yo. Men, kenbe kòd la kout, pa lage yo. Avèk pouvwa w gen nan men w nan, ou kapab leve iminite yo. Depi w konnen yo nan zak malonèt, depi w konnen yo te fè yon bagay ki pa bon, ou kapab leve iminite yo paske ou gen yon pouvwa nan men w kote ou ap dirije pa dekrè, ou kapab leve iminite yo, mete yo nan prizon, youn pa youn. Mennen envestigasyon, fè mennen envestigasyon dèyè yo. Depi y ap pale anpil, mete yon gwoup pou ap envestige yo. Depi yo jwenn yon bagay ki pa nòmal, arete yo. Paske tout moun sa yo ta sipoze ale. Mesye sa ap touche twòp kòb. Prezidan, 2 zan sa ki rete w la, li p ap fasil. Men, omwen, ou gon pouvwa nan men w kote chanjman w t ap pale de li a, ou te di ou kapab fè solèy avèk dlo bay manje, bay kouran pou transfòme peyi a. Nan 2 zan, ou gen anpil bagay ou ka fè. Gen lajan nan peyi a, gen ouvriye, gen ase de moun. So, sa w pa t ka reyalize nan 3 zan k sot pase a, nan 2 zan sa a, ou sipoze ka reyalize l. Paske ou gon pouvwa nan men w, pa gen moun ki pral anpeche w pran desizyon. Ou gon popilasyon ki bezwen travay, ke w kapab bay travay pou bati lari, pou bati, pou mete kouran nan peyi a, pou ede devlope peyi a. Se sa k fè ou bezwen moun ki vrèman fò, moun ki gen konpetans ansanm avè w. Pa mete zanmi nan pozisyon. Zanmi sa a, se li menm ki ka fè w wont demen. Men mete moun ou konnen ki vle travay. Moun ki p ap vin vòlè. M kapab garanti w, si desizyon w ap pran la yo, ou pran yo byen, ou mete yon seri de moun nan plas, Nou menm nan dyaspora a, n ap kanpe pou nou mande nan konstitisyon tou nèf ki pral fèt la, pou yo mete pwovizyon pou ou, pou w ka kouri pou yon dezyèm manda. Paske nou vle kontinye. Afè Michel Martelly, si l pa gentan ale nan prizon, E m pa wè moun sou tèren an ki kapab kontinye travay sa a ke w ap fè a. Petèt, yon moun nan dyaspora a. Menm lè sa, se pa tout moun nan dyaspora a m pral fè konfyans. Mwen pito pran chans mwen avè w. Nou pito pran chans nou avè w pou kontinye travay la. Men sa m ap di w, nan tout sa w ap fè, fè l avèk entegrite. Pouvwa pa etènèl. Ou gen dwa fè dezan oubyen setan si ou gen yon lòt manda, men apre sa, w ap vin yon sitwayen menm jan avèk tout lòt sitwayen yo. Sa vle di, kèlkeswa sa w ap fè, fè l avèk entegrite. Fè tout bagay legal. Ou fin prezidan, ou pa bezwen al nan vòlè pou w gen lajan. Fè tout bagay nòmal, lè w fin prezidan, w ap gen ase de lajan pou w ouvri biznis, pou w kontinye biznis, avèk kontak ke w ap genyen, yon seri de kontak ke w ap genyen, yon seri de bagay w ap mete nan plas, dekwa lè fini, ou kapab kontinye, ou kapab devlope, vin gen pi gwo biznis, san ke ou pa vòlè lajan pèp la, san ke ou pa fè magouy. Entegrite a, li vrèman enpòtan. Anpil moun ap pale sou ou. E kèlkeswa lajan ou ta pran, y ap jwenn li kanmenm. Y ap jwenn sous li. Se sa k fè nou di w, travay ke w ap fè a, fè l avèk tout senserite w. Fè l avèk tout entegrite w. Paske, gon jou k ap vini, gen kont a rann, gon moun k ap poze w kesyon, gon moun k ap rele w devan lajistis, menm jan avèk tout mesye senatè yo, depite yo, yo pral mennen devan lajistis pou yo poze yo kesyon. Si ou pa jwe kat ou byen, yo kapab rele w tou, kèlkeswa lè a. E youn nan bagay, pèp ayisyen pa janm bliye, e pèp ayisyen, yo anpil, yo nan tout kònè a, pa gen okenn kote ou ka al kache. Se sa k fè n ap ankouraje w pou w fè tout bagay byen. Dekwa pou nou kapab kontinye ap sipòte w nan dyaspora a. Nan 2 zan sa k rete w la, si w fè sa w sipoze fè, e n ap sipòte w pou kouri pou yon dezyèm manda. E nou vrèman renmen travay ke w ap fè a. Nou ankouraje w pou kontinye avèk travay sa a ke w ap fè a. Tout lòt prezidan k sot te pase yo pa janm gen chans pou fè l. E travay sa w ap fè a, se ou menm sèlman k ka fè l. Men w sipoze fè l pou w mete l nan yon pwen kote lòt prezidan k ap vini an mete yon seri de bagay an plas, dekwa mete yon seri de lwa an plas, dekwa lòt prezidan k ap vini aprè 2 zan oubyen 7 an. pou yo kapab swiv menm mach de devlopman an, pou yo pa al fè afè pa yo. Nan 2 zan ke ou rete a, fè si ke tout vòlè devwale e tout vòlè peye pou sa ke yo te fè. Ou bezwen fè yon netwayaj total nan peyi a. Nan tout pozisyon ki genyen nan gouvènman an. Nou bezwen netwaye l pou nou. Dekwa pou nou menm ki nan dyaspora a, sa n ap tann, non sèlman ou kapab fè apèl a nou menm pou nou vin pote èd nou, men n ap tann pou peyi a gen sekirite, pou nou kapab vin envesti. Si gen 4 a 5 milyon Ayisyen ki nan dyaspora a, omwen 3 milyon ladan yo kapab vin envesti nan peyi a. W ap imajine si gen 3 milyon Ayisyen ki vin envesti nan peyi a, Sa vle di, ou gen 3 milyon moun omwen ki ka jwenn yon travay. Si gen 5 moun, chak moun nan 3 milyon sa yo bay travay, ou wè, si w pran 5 pa 3, sa ap ba w 15 milyon moun ki te ka jwenn travay. E nou pa menm genyen, nou pa menm genyen 14 milyon moun. Sa ki vle di, menm si nou ta gen 2 milyon moun ki ta vin ouvri biznis ann Ayiti, omwen si yo ta bay 5 moun, chak moun sa yo ta bay 5 moun travay, sa t ap ba ou 10 milyon moun k ap travay. So w gon devwa pou mete yon sekirite fò. E moun sa yo lè yo ouvri biznis, y ap peye taks, peyi ap mache. Ou wè ki sa kapab reyalize. Depi gen travay, moun ap travay, moun pa pral kidnape moun, moun pa pral pran lajan nan men moun pou al tiye moun. Pandan m sou pwen sa a, nan konstitisyon tou nèf n ap pale de li a, nou bezwen yon refòm tou nan pati vodou a. Nou wè kantite zam ki gen nan peyi a. Moun ki nan vodou yo koz plis moun mouri ke moun ki gen zam nan peyi a. Chak moun gon moun yo pèdi. Swa yo bay kout poud yo tiye. Mwen menm, pou tèt pa m, m kapab di w, m te gen yon sèl matant. Sèl matant. Manman m gen yon frè, li te gen yon ti sè. Li t ap travay yon kote, Laboul. Gen yon moun ki wè l, li renmen l. Li pa t renmen moun nan. Pandan l lave rad li, li mete l tann, li mete l seche. Moun nan pran youn nan swa pantalèt li, moun nan al fè maji pou li. Moun nan fè l tounen yon gazèl bèf. Nou konnen li fè l tounen yon gazèl bèf paske avan l mouri, li manje zèb. Moun sa a, matant mwen an, te vin arive mouri. Men, li pa t kapab, moun sa a pa t kapab pran nanm matant mwen. Paske moun yo te voye al pran nanm ni an, moun sa a se te bon zanmi nou. Li te abite nan lakou kote nou te abite. Moun nan di, nou fè twòp byen pou li, pou l ta al pran nanm moun sa a pote ale. So, moun sa a, se pa t yon levanjil li te ye. Nou menm, nou leve nan levanjil, nou fè anpil priyè, nou fè jèn ansanm avè li, but, men moun sa a, matant mwen an, pa t arive sove, li mouri. Kounye a la, moun sa k te sipoze pran nanm ni an pote ale, moun sa pa t pote l ale. Li fè sa l konnen, paske moun sa pa t levanjil, li lage nanm nan ale. Daprè sa nou tande moun di nou. Mwen di w sa, se pou wè chak moun nan peyi a gen yon viktim. Gen anpil moun ki pèdi moun, ki pèdi manman, ki pèdi papa, ki pèdi frè, ki pèdi sè, ki pèdi madanm, ki pèdi mari nan bagay vodou an. Tout moun gen dwa pou sèvi sa w vle. Sa a nou pa pral retire dwa. Men, quand il s'agit moun prale ka moun pou tiye moun, pou bay moun kout poud, pou fè moun mal, sa sipoze ekri nan konstitisyon an, an lèt kapital, an wouj, pou tout moun ka wè. Kèlkeswa moun, dayè, tout peristil ki genyen yo sipoze detwi, sipoze kraze. Sèl lè on moun sipoze ale wè moun sa yo, se si moun sa a, dayè, si moun sa a se maladi natirèl li genyen, se lopital pou l ale, li pa sipoze ale ka ougan. So nou bezwen yon lwa ki vrèman fò pou anpeche oken moun al ka moun, al vann moun, al tiye moun. Kèlkeswa yon moun ta fè yon bagay, ou prale pote plent nan polis pou moun nan. E se sa tou, prezidan an bezwen fè leta a vin yon leta ki fò. Kounye a pa gen senatè, pa gen depite. Lè gen yon moun fè yon moun mal, moun sa a sipoze jwenn jistis. Li pa bezwen yon gran nèg, li pa bezwen moun ki gen lajan. Kèlkeswa nivo moun nan, kèlkeswa si w gen lajan oubyen w pa gen lajan, moun sa a sipoze jwenn jistis li. Se sa k fè tout bann jij sa yo, nou bezwen envestige tout moun sa yo. Depi yo konn pran kòb nan men gran nèg, kote malere pa gen jistis, moun sa yo sipoze revoke e yo sipoze peye pou sa. E n ap mande pou tout moun ke yo fè yo enjistis pou y al pote plent ankò, dekwa pou moun sa yo kapab jwenn jistis yo. E n ap mande prezidan an nan pou l òdone moun sa yo k ap travay nan konstitisyon an pou yo mete sa nan konstitisyon an. E n ap mande w pou w fè mesaj sa a pase jiskaske prezidan an tande mesaj sa a. Moun k ap travay avèk prezidan an tande mesaj sa a, dekwa pou l kapab aplike sa ke nou di la a. Paske nou bezwen yon peyi tou nèf. Nou bezwen yon chanjman. Nan chanjman ke nou bezwen an, afè moun ap tiye moun, leve moun, bagay sa a sipoze aboli. Bagay sa a sipoze fini an Ayiti. Pouvwa moun sa yo sipoze kraze. Menm jan yo voye sena ale, menm jan yo voye depite yo ale, ougan yo tou, yo bezwen retire pouvwa sa a nan men yo. Yo fè twòp mechanste, yo fè twòp dlo koule nan zye moun, yo tiye twòp moun. Tout zonbi ke yo genyen yo, yo sipoze lage moun sa yo, fè yo ale lakay yo, retounen al jwenn fanmi yo. Prezidan an bezwen pran yon dekrè sou sa tou. Pou y al fouye tou kay chak ougan. Pou yo wè sa yo genyen, pou yo detwi tout bagay yo. E fè yo retounen fanmi moun sa yo. Tout moun sa yo k ap soufri nan men moun sa yo. Sa vrèman enpòtan nan konstitisyon. Afè moun pral ka ougan pral pran pwen. Sa sipoze ilegal. Li sipoze ilegal. Ou pral kouri pran pozisyon, ou just ale. Se entèlijans ou, se lajan ke ou genyen, se pwogram ke ou genyen pou peyi a. Se sa k pral ede w vin genyen. Se pa vye fòs fè nwa. Si bagay sa yo te bon, e nou se yon pèp ki pa aprann, si bagay sa yo te kapab ede nou, si se pa t yon pakèt bagay sal yo te ye, Aristide ta sou pouvwa a pou life. François Duvalier ta toujou la, li pa t ap mouri. Duvalier ta sou pouvwa a pou tout tan, li pa t ap mouri, yo pa t ap voye l ale an 86. Tout moun sa yo ki pran pouvwa a, tout moun sa yo ki al fè seremoni, tout moun sa yo ki pran vye beny sal, ki tiye moun, ki fè sakrifis. Nou konnen bagay sa a, anpil moun p ap pale de li menm. But nou menm n ap pale de li menm. Ann pran egzanp de tout moun sa yo ki pase a. Si bagay sa a vrèman te fò, Youri Latortue t ap toujou senatè jodi a. Tout lòt bann senatè depite sa yo, lè y ale nan Sena a, y a kostim nwa yo sou yo, chapo nwa yo, sou konn bawon, yo t ap toujou la. Se paske bagay sa a gen yon feblès ladan l. Se paske bagay sa a, se manti y ap bay pèp la. Gen anpil moun k ap fè pwomosyon de bagay sa a. Si bagay sa a gen yon bagay ki bon ladan l, montre m ni. Men sa m wè la a sou tèren an, sa m wè k ap fèt ann Ayiti an, li pa gen okenn bagay pwòp ladan l. Se bagay sal sèlman. Se sa k fè ou wè mesye sa yo, yo fè twòp ekspedisyon, yo fè twòp sakrifis. Ou pa wè kote bagay la lage yo? Premyèman, li te lage yo nan fatra, yon peyi fatra. Li sot nan fatra, kounye a, li lage yo nan matyè fekal. Se bagay sa a n ap sèvi a wi. Se li menm ki mennen nou la wi. Se vye espri sa yo wi. Paske vye espri sa yo, se bagay sal sèlman yo bezwen. Si yo pa jwenn bagay sal, yo pa alèz. Ou pa wè moun yo, Se nan labou y al benyen. Se vye bagay sal y ap bwè. Men mezanmi, li lè pou nou ouvri zye nou, li lè pou nou wè klè. Si bagay sa yo te bon, moun sa yo, yo t ap etènèl. Aristide t ap toujou prezidan. Kòm yon moun nou di konn disparèt, ki konn tout vye, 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 vye priyè, moun ki te pè. Si bagay sa te fò vrèman, e nou tande tout sa nou, li fè, sakrifye timoun an vi nan pilon, mwen menm m pa wè l, men m ap repete sa m tande, paske yo di w, kote k gen lafimen, gen dife. Anpil lòt moun, sakrifis yo fè, sa nou pa konnen. Men yo pa sou pouvwa a. Yo pa sou pouvwa a. Men poukisa nou oblije ap sèvi yon bagay konsa? Mezanmi, ann antann nou. Ann serye. Bagay sa se nan fènwa sèlman l ap lage nou. Se nan fatra sèlman l ap lage nou. Se nan salte sèlman l ap lage nou. Ann fè yon ti lojik. Konbyen moun nou wè ki anjandre, ki nan bagay sa a, ki pwòp, ki pa nan fè yon bagay sal, ki pa ale pou y ap vide dlo sal, dlo santi sou li, pou l pa pran bal, pou pwoteje l, e yo pran bal pi rèd. Se sèl nan Bondye ki gen pwoteksyon zanmi m. Se sèl Bondye ki la pou toutan. Se sèl Bondye ki pwòp. Se lè w nan Bondye w santi bon. Ou pa bezwen yon ti mouchwa wouj. Paske l te mouri pou nou. San l te vèse pou nou. Se san sa a nou bezwen. Se li menm ki pwoteksyon nou. Se li menm k ap pwoteje nou lè n ap dòmi, lè n ap mache. Se san sa a, menm si 10.000 ta tonbe agoch nou, 10.000 adwat, 10.000 devan, 10.000 dèyè nou, menm yon très cheve p ap rache. Ann pran egzanp Prezidan Jovenel. Si pwoteksyon Bondye pa t sou li, pou valè sakrifis nou fè, pou valè seremoni nou fè, nou panse Jovenel t ap la toujou? Menm si li ta ale fè seremoni lwa, sa pa t ap ka kenbe l. W ale la, sa gon fòs. W ale pi devan, lòt la gon fòs ki pi gwo. Men sèl fòs ki pi fò pase tout fòs, se fòs Bondye. Se li menm ki la a. Se li menm k ap pwoteje prezidan Jovenel. Nou fè anpil, nou fè 7 tou palè a pou nou jete l. Sa se yon gwo seremoni l ye. Nou fè anpil sakrifis. Nou tiye moun sou non li. Men l la pi rèd. Ou panse se li menm ki mete tèt li la? Ou panse se li menm ki pwoteje tèt li? No! Se Bondye ki ba l pwoteksyon pou travay ki gen pou fèt la, paske anpil Ayisyen ap kriye, dlo nan zye, kriye yo, kri yo rive devan Bondye. Bondye di m ap chwazi prezidan Jovenel pou ede pèp la soti kote l ye a. Li chwazi prezidan Martelly kòm pi gwo vagabon pou vin prezidan. pou ke prezidan Jovenel te ka vin prezidan. Si w panse se Martelly pou kont li ki chwazi Jovenel? Martelly se yon moun klè li ye. Valè zanmi klè parèy li l genyen. Valè moun nan Pòtoprens Martelly genyen. Moun ki nan mizik parèy li. Moun ki konnen ke tout moun konnen. Ou panse se prezidan Jovenel li ta pral chwazi ki soti jis andeyò pou l ta vin ba l prezidan? No! Se yon bagay ke Bondye chwazi. Se yon bagay ki byen planifye. So w panse Trump ki vin prezidan la, se li menm ki gen plis kòb pase tout moun? Se li menm ki pi entèlektyèl pase tout moun nan Amerika? Bondye kite l pase, se paske prezidan Jovenel t ap bezwen sipò l pou l kapab la a jodi a. Men mezanmi, ann eseye itilize entèlijans nou. Ann eseye ouvri zye nou pou nou wè. Se pa pa aza prezidan Jovenel la. Li gen yon travay byen detèmine l ap fè. E tout tan travay la poko fini, li pa gen yon pa l ap fè. Ou menm ki swadizan di ou nan gwoup opozisyon, se itilize yon lòt estrateji, mete tèt ou ansanm, mete peyi a devan dabò, E nan travay prezidan an pral fè a, nan konstitisyon tou nèf li pral fè a, ann mete tèt nou ansanm pou nou vin avèk yon konstitisyon k ap bon pou tout moun, k ap bon pou pitit nou, k ap bon pou jenerasyon k ap vini. Olye pou nou pral batay, pou nou pral fè manifestasyon, pou nou pral anpeche l travay. E m kapab di w, anpil nan nou menm, menm jan w wè Matyas ap rele nan radyo, l ap kriye, l ap di l gen pitit, li gen madanm. Se konsa nou tout pral fè. Matyas pa t konnen li te gen madanm, li pa t konnen li te gen pitit. Avan w t al antre nan lit vagabon sa a, nan bagay ganstè sa a. Nou pran pòz se batay n ap batay pou pèp, tandiske nou p ap travay pou pèp vrèman. Se non nou n ap bat pou fè. E m kapab di w, sou prezidan, sou gouvènman prezidan Jovenel la, se pi move lè w chwazi pou ap itilize non pèp pou ka anrichi tèt ou, nou tout pral nan prizon. Wi, ou gen dwa pou fè manifestasyon. Men depi w ap fè manifestasyon, se dezòd ou pral kreye, se biznis moun ou pral kraze, ou pral sal lari a, w ap peye pou li. Mwen menm prezidan an, m t ap fè nou ranmase, m t ap arete tout lidè k ap rele manifestasyon. M t ap fè nou travay, m mete chenn nan pye nou, nan men nou, m fè nou travay netwaye tout lari a. Paske anpil fatra k genyen se akoz de nou menm ki koz fatra yo vini. Se travay nou pa genyen pou nou fè, m t ap ba nou travay pou nou fè. Ann mete tèt nou ansanm pou nou travay sou yon konstitisyon tou nèf. Pou nou mete, nou bezwen 3 pati. Yon pati endepandan, yon pati repiblik, yon pati demokrat. Kounye a, gwoup ki chwazi pou ale pou repòbliken an, prale anba repòbliken. Gwoup ki chwazi pou ale pou demokrat la, prale anba demokrat. Gwoup ki chwazi pou ale pou endepandan an, prale pou endepandan. Men tout bagay ap gen kontwòl. Tout moun ap peye pou tèt ou. Afè gouvènman ap bay lajan pou ale nan eleksyon, pa gen bagay sa a. Bagay sa a sipoze fini nan konstitisyon tou nèf la, elimine bagay sa a. Wi, yo bezwen elimine. Pa gen lajan k ap bay okenn moun. W ap chwazi yon pati, kounye a la w ap peye pou pwòp tèt ou pou al nan eleksyon, Kounye a la, moun ki genyen an, ap gen yon moun ki rete pou chak gwoup. On moun pou pati endepandan an, on moun pou pati repòbliken an, on moun pou pati demokrat la. Kounye a la, 3 moun sa yo prale nan eleksyon. Men 2 gwo pati yo se repòbliken, repòbliken avèk demokrat. Se 2 gwoup sa yo ki pi gwo gwoup. Gwoup endepandan an, y ap pou kont yo. Kounye a la, ap gen yon gwoup k ap dirije yo. Ap gen lwa k ap ekri, k ap di konbyen kòb ou kapab resevwa pou sipò, pou tout bagay an plas, dekwa pou tenten sa k sot pase la a, pou pa gen afè de 50 000 moun prale nan eleksyon, non. Pa gen bagay sa a. Nan premye tou a, kèlkeswa kantite moun nan ki vle ale a, w ap chwazi nan ki pati ou vle ale. Eben, depi dosye w pa pwòp tou, ou pa ka al nan eleksyon. Non, ou pa ka al nan eleksyon. Dosye w sipoze pwòp pou w kapab ale nan eleksyon. Kounye a la, depi dosye w fin pwòp, ou ale nan eleksyon, moun nan ki genyen pou pati repòbliken an, moun nan ki genyen pou pati demokrat la, avèk moun ki genyen pou endepandan an, 3 moun sa yo prale nan eleksyon. W ap chwazi youn nan 3 moun sa yo pou al kouri. E pa gen afè ou pral peye moun, al zam, bagay sa yo. Ap gen leta la, tout bagay ap kontwole. Pou w kapab, peyi an kapab mache trè byen. Se sa k fè li vrèman enpòtan pou prezidan an kòmanse travay sou konstitisyon tou nèf la. Nou bezwen sa. Paske peyi an bezwen yon chanjman, li bezwen yon souf pou bagay yo kapab chanje. Twòp moun soufri, twòp pitit peyi a kite peyi a, twòp moun ap imilye la Sendomeng, Chili, Brezil. Non. Bagay yo sipoze chanje. Se pa lajan nou pa genyen nan peyi a, se pa moun nou pa genyen ki pou dirije peyi a, men te gon ti gwoup ki kidnape gouvènman an, men gwoup sa yo, yo pa la ankò. Ti rès 10 yo k rete a, fè yo travay, mennen envestigasyon sou yo jiskaske nou mete yo deyò nan Sena a. E anpil moun k ap fè pale ki di, pale de yon seri de mo ke prezidan an site, li di, ou pa konn sa k nan tèt prezidan an. Li konn sa l ap di a. Li konn sa l ap di a, se rete tann pou wè kisa l ap fè. E mesye sa yo, tout ta sipoze ale. Se paske yo pa gen okenn santiman ki fè yo la toujou. Men, nou ap kanpe la, nou di anpil, nou ta swete ke ou pataje emisyon sa a avèk tout moun pou yo kapab tande mesaj sa a. Jodi a se mèkredi ki 15 janvye, li deja fè 11 è 21, nou pral kite w la e a la pwochèn pou yon lòt emisyon. N ap mande w pou pataje l emisyon sa a, gen anpil enfòmasyon nou pataje e fè yon jan pou kapab prezidan an kapab jwenn mesaj sa a pou l kapab konnen kisa pou l fè. Gen anpil mesaj nan emisyon sa a ke nou ap ankouraje w pou pataje l a tout frè w, sè w, kèlkeswa kote w ye nan lemonn antye e n ap mande w pou kapab vizite nou nan www.dagi1804 HG Fondasyon, FOINDATION.ORG. Se la ke w kapab vizite nou. E nou gen anpil travay ke n ap fè. Nou gen yon anons ke n ap Nou gon bagay nou gen pou nou anonse ou k ap vini trè byento. N ap travay sou dènye pwen sou li pou nou fin fini avèk tout plan ke n ap travay sou li an. E lè nou fini, n ap fè w konnen de sa l ye, k ap bon pou tout Ayisyen ki nan dyaspora. Se yon fason k ap konekte tout Ayisyen ki nan dyaspora, tout Ayisyen ki ann Ayiti, dekwa pou nou kapab sou menm vwa, pou nou kapab mete tèt nou ansanm, pou nou ede peyi an sòti kote l ye a. Nou menm ki nan dyaspora a, nou gen travay nou pou nou fè. Nou menm ki ann Ayiti, nou gen travay nou pou nou fè. E n ap ankouraje w, moun ki ann Ayiti yo, pa koute vakabon k ap voye w al fè manifestasyon, ap ankouraje w pou al brile, pou al detwi. Non. Mesye sa yo, yo pa renmen w vrèman. Li lè pou gade, li lè pou konnen ki moun ki renmen w, ki moun k ap travay pou ou. So, nou di w mèsi dèske w tande nou. A la pwochèn.